Pa bliye guys, swiv mwen sou tout rezo sosyo yo ki se Katy Boko. Hey guys, kòman nou ye? Jodi a mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou. Avan menm mwen antre nan videyo a, m ap di mèsi avèk ou menm ki abòne avèk chanèl la, ki pataje, ki kòmante, ki like. M ap di w mèsi, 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 mèsi enfiniman. M ap mande w kontinye pataje chanèl la sou tout rezo sosyo yo, sou tout kontak WhatsApp ou yo. Konsa, yon zanmi w ka renmen kontni an, li ka abòne avèk chanèl la e li p ap regrèt. E pa bliye, lè w fin abòne avèk chanèl la, peze sou ti klòch lan, konsa ou p ap janm rate lè m poste yon videyo. Ok guys, jodi a, mwen pral montre nou kijan mwen fè lwil kawòt lakay mwen. Li pa oblije fèt menm jan avèk sa w konn fè yo, ok guys. Men mwen menm, se konsa mwen fè pa m nan, se konsa mwen renmen l, se konsa m jwenn tout benefis yo. Se konsa mwen fè li, ok guys. Kisa n ap bezwen pou nou fè lwil kawòt sa? N ap bezwen yon kawòt. Mwen m pa vrèman fè anpil. M panse m ka fè yon 150 ml yo konsa. Donk ki deja anpil pou mwen, ok? Paske m pa itilize l sou vizaj e sou cheve m. M pa itilize l sou cheve m, se sèlman pou po mwen m ap fè li, ok guys? Yes guys, kòm nou ka wè, mwen gen yon grenn kawòt, mwen lave l byen lave, epi tou mwen pral rape li. Si w ap fè anpil, ou ka mete plizyè kawòt. Mwen menm kòm m ap fè yon 100 ml yo, yon 150 ml yo, konsa mwen mete yon sèl grenn kawòt. M ap rape kawòt lan byen rape, lè m fin rape kawòt lan, m ap pran li, m ap mete li nan yon ti tas, apre sa m ap vide lwil sou li jiskaske tèt kawòt lan kouvri. Apre sa, m ap pran kawòt lan, m ap mete l o ben mari. M ap kite l avè yon ti dife byen lan jiskaske pou kawòt lan kapab detenn nan lwil lan. Ou kapab fè lwil kawòt sa de fason. Ou kapab fè li avèk lwil kokoye, konsa tou ou kapab fè l avèk lwil doliv. Mwen menm, m ap fè pa m nan avèk lwil doliv paske cheve m pa renmen lwil kokoye, poutèt sa m tou pa achte lwil kokoye, donk se lwil doliv mwen genyen nan men mwen, se li menm m ap mete. Ok, kòm nou kapab wè, mwen pran lwil doliv, m vide nan kawòt la, m plen tèt kawòt lan. Apre sa, m pase kiyè ladann pou kawòt lan ka bwè lwil, epi tou pou m kapab ajoute ladann toujou, pou lwil lan kapab antre tout nan kawòt lan. Ok, guys? Kòm nou kapab wè, lwil la deja kòmanse chanje koulè. Paske lè lwil lan fin bon nèt, la w al vin pran koulè kawòt lan. Kòm nou kapab wè, l manke ti lwil, mwen ajoute ti lwil toujou, jiskaske mwen wè tèt kawòt lan pa anba lwil la. Kounye a, kisa m pral fè? Mwen pral pran lwil, mwen pral pran l, m ap mete l o ben mari. Kòm nou kapab wè, mwen gen ti dlo m ki deja ap cho deja. M ap kite l la pou l konsonmen nan lwil la, nan dlo o ben mari an, pou yon 30 minit yo konsa, yon 15, 30 minit yo konsa. M ap kouvri l pou li kapab evapore. Ok, guys? Pou li kapab byen kalyente, pou li kapab pran kou, pou lwil lan kapab pran koulè kawòt lan. Kòm nou kapab wè, lwil mwen an gentan kòmanse pèdi koulè l te ye a, kounye a l ap vin pran koulè kawòt lan. Lè m fin kite l byen detenn nan lwil lan, m ap kite l frèt pou yon bon ti kou tan. Apre sa, m ap pran l, m ap plwaye l nan yon sachè. Apre sa, m pral mete l yon kote limyè pa pase. M ap mete l anndan bifèt douch mwen an. Ou menm, ou ka mete l anba yon kabann, yon kote kèlkonk, anba yon bagay kote li p ap wè limyè. M ap kite lwil sa repoze pou yon 3 semèn. Ok, dèfwa tou mwen konn kite l repoze pou yon semèn. Ou menm ou ka kite l repoze pou 3 jou, ki se menm bagay lan. E paske m renmen lwil kawòt rasi ki fè m konn kite l poze pou 3 semèn. Donk, li pa yon obligasyon. E pou kite l repoze pou 3 semèn tou, fòk ou mete vitamin E ladan l. Paske vitamin E a ap anpeche lwil la gen pwoliferasyon bakteri, l ap anpeche lwil la gen move sant. Bon, si w al pran lwil konsa, ou mete l repoze pou 3 semèn, ou pa mete vitamin E ladan l, kòmsi yon konsèvan ladan l, w ap pèdi lwil la. Ok, guys? Mwen menm pa m nan, m ap kite l repoze pou yon bon kou tan anvan mwen resi pran l. Chak 2 jou m pral ladan l, m ap pase kiyè ladan l, m ap bese kawòt yo, m fè kawòt yo al anba, epi tou m ap rekouvri l ankò. Ok, guys, kòm nou kapab wè, m byen bwase li pou m si ke tout kawòt yo pran lwil, ke lwil la byen penetre nan kawòt lan. Yes, jan m te di nou an, lè lwil mwen an fin frèt, nou kapab wè l deja gen koulè kawòt lan. Sa m fè, mwen pran yon plastik, yon bagay pwòp, plastik sa yo e bagay m konn konsève e bagay nan frijidè, mwen mete l ladan l epi tou m al sere l nan ti bifèt mwen, pa anba. M gen plizyè ti lwil k ap. kwit la, ok. Ya, kounye a kòm nou ka wè sa, m gentan nan nenpòt 2 semèn aprè, paske m te bezwen l pou m te ka fè pwodui pou po mwen, m te oblije pran l pou m koule l. Mwen pa t tann 3 semèn nan. Kòm nou kapab wè sa, m fè m koule kawòt mwen, m koule l nan yon paswa paske l pa vrèman gen ma e rape m te rape l, li pa t graje graje. Ok, ou menm si toutfwa w te graje graje pa w la, w ap oblije koule l nan yon ba dechè. Kounye a nou kapab wè koulè lwil mwen an. Lwil mwen an gen koulè kawòt lan. Kisa m pral fè kounye a? Mwen pral separe lwil la de dlo a, paske nou konnen kawòt gen dlo. Si w pa fè l konsa, w ap wè lwil la ap santi nan men w. Paske gen anpil moun ki konn fè lwil natirèl, yo di, oh, lwil la santi nan men m. Se paske nou pa retire pati dlo a nan lwil la. Fòk nou separe l pou nou pran lwil la, epi tou pou nou kite pati dlo a. E lè m fin separe lwil mwen an byen separe, m ap ajoute 2 kapsil vitamin E. Kòm mwen te gen vitamin E ladan l deja, m ap ajoute 2 lòt ankò, yon fason aske pou mwen kapab gade lwil kawòt mwen an pou bon ti kout tan, pou l pa gen kras move sant, pou l pa gen sant rasi. Ok guys, m panse n ap konprann videyo a. Si toutfwa ou konn fè lwil kawòt konsa, lage yon jèm, lage yon kòmantè, ok? Yes, kòm nou kapab wè la, lwil la fini, mwen separe lwil la de dlo a. Kounye a mwen pral mete li nan yon ti boutèy. Kòm mwen pa te fè anpil, m te fè yon 120 ml yo konsa. M ap mikse rès 100 ml. Apre sa, lòt 20 ml a, m ap pran li. Kòm mwen pral fè pwodui pou vizaj mwen, m ap itilize l ladan. Ok guys, mwen espere n ap enjoy videyo a. M espere nou pral pataje l avèk yon fanmi nou, yon zanmi nou, sou tout rezo sosyo nou yo, sou tout kontak WhatsApp nou yo. Konsa, yon zanmi nou ka enterese avèk kontni an, li ka abone avèk chanèl la e li p ap regrèt. Ok guys, se la m ap mete fen avèk videyo a, m ap di nou bye bye, à très très vite pou yon lòt videyo. Ciao, hasta luego, bye bye.